pou on lòt fwa pou l refikse pozisyon l sou konjonkti peyi a, sou sitiyasyon pèp la ap viv nan tout kwen e rekwen peyi Dayiti. Nou vin fè konferans sa a pou ke nou adrese nou dabò avèk yon gwoup Ayisyen ki gen yon plan ki klè, ki se rekolonize peyi a. Pou tout sa nou te genyen kòm diyite, nou te genyen kòm diyite kòm pèp, pou nou pèdi yo. Pou tout desizyon politik k ap pran nan peyi an, pou se entènasyonal ki deside pou nou. Nou vini pou n di moun sa yo ki jodi a pran plas konze yo, ke pèp ayisyen an li vann ou, li pa ba w papye. N ap pwofite pou n di caricom, nou konnen jodi a, li gen 9 kontraktyèl an Ayiti. Men m ap di yo, nou vin di yo, revèy la vin di caricom, ke angajman ke 9 kontraktyèl li yo ap pran sou do peyi a, pa angaje Ayiti. Pa angaje Ayisyen. Yo angaje ke kontraktyèl yo. Nou te klè atravè diferant konferans de près nou yo. Kote nou te di ke mesye dam sa yo ke caricom met non krèy li kreye yo ansanm, nou te di yo klè. Nou pral rive nan yon sitiyasyon kote yo pral fè yo goumen antre yo kankou kòk. Ebyen jodi a nou konstate l. Sa fè wont jodi an pou n tande tout moun gen pwoblèm lè n ap gade spektak de la wont ke 9 moun sa yo ap vann sou plas piblik. Divizyon! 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 Se pa posib. Zye lemond antye rive sou Ayiti. Y ap tann yon solisyon. Tout Ayisyen sou latè debou ap manifeste. Y ap mande yon sèl bagay, sekirite pou yo kapab tounen viv nan peyi yo. Anpil Ayisyen kite lakay yo, y ap dòmi sou plas piblik, yo nan lari, pifò lekòl fèmen, epi nou gen 9 konze ki chwazi, olye yo kòmanse panse sou pwoblèm peyi an, malerezman nou te konn yo pa t ap kapab, men yo tonbe ap goumen antre yo. N ap di yo, nou p ap pran sa nan men yo. N ap di yo, revèy la p ap pran sa nan men yo. N ap di yo ke Ayiti gen moun. Mesye dam, atravè listwa, nou fè de gran bagay pou jodi an, pou 9 ti Ayisyen panse yo kapab rabese Ayiti nan nivo ki pi ba ke l pa janm desann. An 1934, se Ayiti, wi, ki te pèmèt Izrayèl ak tout Lalibi rantre nan Nasyonzini. Sa vle di, nou pa t nenpòt ki moun. Se yon Ayisyen, wi, nèg Senmak, Jean Baptiste Point du Sable, ki fonde vil Chicago. Dènyèman la, dènyèman la, nou te gen yon Ayisyèn, wi, ki t ap dirije Harvard, youn nan pli gwo inivèsite ki gen nan mond lan. Mezanmi, la a, nou tout la, jenerasyon sa a te gentan konnen l. Nou gen yon Ayisyèn ki te rive gouvènè jeneral di Kanada. E tou pre nou la a, an 2024 la, nou gen yon ti Ayisyèn, moun Beladè, ki ranpòte konkou Miss USA nan Ozetazini. Nou konprann kisa sa vle di? On pèp ki fè tout bagay sa yo, yon pèp ki make listwa, e jodi a on gwoup moun mete l anba lòd caricom. Yèswa m kriye lè m aprann 9 konze yo pete goumen antre yo e caricom rele yo pou ba yo zoklo, pou met lòd nan mitan yo. Sa vle di, peyi nou an li sou titèl. Peyi nou an nèg yo livre l. Se pa nou k ap dirije. Ebyen nou vin di, nou p ap pran sa a nan men yo. Nou vle tout Ayisyen ki gen ògèy, tout Ayisyen ki Ayisyen konprann ke nou gen yon ti gwoup vagabon ki chwazi vann peyi a. E nou vin di yo jodi a, sispann pale nan non pèp la. Revèy la vin di ekip konze yo ki jodi a ajenou devan caricom ke pèp ayisyen an pa ba yo dwa pale nan non yo. N ap mande patizan revèy la ki mobilize o Kanada, ki mobilize an Frans, ki mobilize nan tout eta Etazini yo, n ap di yo kanpe kontinye batay la. E n ap di Lèzetazini ak tout prezidan l lan, Joe Biden, nou konprann kou a, men nou se pitit Desalin, nou se pitit Pétion. Kou a pap pase! Kou sa pap pase! Kou sa pap pase! Li pap pase! Li pap pase! E si yo kontinye, si yo kontinye ale nan sans sa a, n ap pase Ayisyen yo lòd ki sipòtè nou, prè de 4 milyon Ayisyen ki gen dwa de vòt Ozetazini, pou yo vote dan le sans kontrè. Pou pèp la. M ap anonse pèp la, yo pa bezwen dekouraje. O nivo klas politik la, nou zòt, nou pran responsabilite nou. O nivo laprès, nou konn gen anpil moun ki pran responsabilite yo. Nan tout sosyete a gen moun ki pa dakò a sa k ap fèt la. N ap di pèp la, li pa pou kò yo. Jodi an, nou idantifye konze yo. Nou kanpe anfas yo. N ap goumen kont yo. N ap ranvèse yo pou n met peyi a sou ray. Paske peyi a gen moun ki ka dirije l e revèy la pran responsabilite. Mèsi.